Mezanmi, bonswa. Bonswa. Bonswa, bonjou, bon apremidi, kèlkeswa kote n tonbe a. Well, byenvni, moun ki ansanm avèk nou depi an mas, e moun ki fèk branche kounye a, nou di nou mèsi. Non mwen se Jema, Jema Redeem, ki se co-host of Shout Up Until You There, and Mwen, mwen se Lubenji. E mwen, mwen se Veline. Well, anpil nan nou sonje, lè nou te fèk kòmanse, nou di kon nou kòmanse a nou de, e paske nou t ap tann partner nou ki t ap go through transition, adjustment. Premyèman, nou vle eskize tout moun ki t ap tann nou e remèsye tout moun ki rele nou, k ap mande nou kote show a. Nou apresye sa. E gen yon pakèt tranzisyon ki ap pase, ki pase nou endividyèlman e kòporèlman ansanm, ki fè ke nou oblije te pran reta pou nou te vini. Mwen, nou di nou eskize nou anpil, men kounye a la nou vini pou nou fème de premye sezon an. Sa se youn, epi dènye a, n ap tounen nan sa nou te pwomèt nou an, nan next episode la, sa nou te pwomèt ke n ap pataje ansanm avèk nou, moun ki ekri nou, ki pataje Shout Up Until You There moment nou, ki se poze w jiskaske w rive. Jodi a, baze ke sou sa nou pase, sou sa nou eksperyanse endividyèlman, mwen menm, Veline ansanm avèk Benji, e ansanm pou nou pote show a ba ou, nou panse ke pale de tranzisyon, Oubyen chanjman. Chanjman. Se yon bon topik pou nou fè l jodi a. Kisa tranzisyon ye? Kòman w santi tranzisyon? E kòman ou, ki estrateji pou itilize pou konbat ansanm avèk li, epi kòman ou antre ladan li pou e fè fas ansanm avèk li. So, sa ki tranzisyon? Tranzisyon nou, nou chak fè diferan eksperyans de tranzisyon, men chak jou nou fè tranzisyon. Maryaj, tranzisyon de ou pa gen, ou pa t nan marye, ou te single, e kounye a ou fiyanse, ou sot nan fiyansaj, ou tonbe nan maryaj. Kite lakay paran w pou al abite, achte kay, achte yon machin. Fè pitit. Fè pitit. Soti nan yon anviwònman al nan lòt anviwònman pou ale lekòl, pou al abite. Tranzisyon. Soti Ayiti pou vin la. Egzakteman sa m ta pral di w pran nan bouch mwen, paske pou mwen menm se youn, m pa pral di se pi gwo tranzisyon nan, men se youn nan pi gwo tranzisyon ki genyen. M ap sonje lè m Ayiti, m lage de gidon nan kò manman m. Of course, manman m e pou l retire m vin jwenn m te konn ap pede malad. Lè m vin isi, tranzisyon an frape m fò, m di manman m mechan pou sa k mennen m nan peyi sa. Men mwen menm ki t ap kouri dèyè manman m pou l te mennen m isi, pou l te bay la, kounye a lè m vin ap fè eksperyans tranzisyon an, m vin isi, tranzisyon de langaj, tranzisyon de kilti, tranzisyon de kounye a li frape m. Bon, tanperati a tèlman bagay, lan jiyè m ta rantre nan klozèt m rive twò frèt. Men tranzisyon an. Kòman w santi enpak tranzisyon an? Enpak tranzisyon paske kèlkeswa de yon pwen a yon lòt nan vi an, ou fè yon eksperyans. Ou fè yon eksperyans emosyonèl, ou fè yon eksperyans mantal, ou fè yon eksperyans espirityèl. Espirityèl. Men, tout bagay sa yo gon enpak sou ou fizikman. E mantalman. Mantalman. Show an, poze w jiskaske w rive, nou fokis nan pati mantal. Paske kilti nou an soufri, gon seri de bagay nou pa konnen, nou pa rekonèt, nou pral pale de li, men tranzisyon fè yon enpak sou ou. Fason ou konnen ke ou gen siy de tranzisyon, ou gen anksyete, ou sou tansyon, ou gon perèz. Ou nève. Yeah, ou gon perèz. Paske, kèlkeswa sou kè kontan ou ye lè w Ayiti, paske n ap pale de plis de Ayisyen, w ap vin isi, kon lè a rive w panike. Wi. Kon lè a rive vre a, oubyen w gade lè w gade, mwen m sonje se lè m nan avyon an, m pa t ka tann pou m vini. Kòm nan avyon m kite atè a, m fè oh! M kite zanmi, m kite moun m abitye, m kite kilti ke m konnen, kounye a m pral antre nan yon bagay ke ki enkoni pou mwen. Gon lòt tranzisyon k ap fèt kounye a de Ayiti a Lèzetazini oubyen Kanada, kote moun ki te abitye rantre sòti, ki t ap viv Ayiti, oblije bloke kounye a. Oblije vin isit pou yo vin viv akoz de sikonstans lòt bò a. Kounye a, moun sa yo, kòman yo ap ajiste yo avèk tranzisyon sa a? Sa w di a se yon bon pwen, paske nan sans li se yon bon pwen, Lè mwen gen kontwòl pou m antre soti, mwen vle antre soti, m kontwole l. Wi. Kounye a, lè m vin bloke ka yon moun, se vizite m te konn vizite w, se pa menm bagay li ye. Se yon tranzisyon li ye paske kounye a, m pa ka ale, e pa paske m pa vle ale. Kounye a w tranzisyone isi. Kounye a, lè moun sa a chita lakay ou, moun nan gen anksyete, li bagay, li genyen pè, perèz pou le fè ke enkoni pral rive, li pa konn kisa k pral rive demen si Dye ve, l ap gade w, lè l te konn vin lakay ou, se vizite l te konn vizite, kounye a ou pral okipe l. Ou pral monte desann ansanm avèk li. Li pa gen endepandans li. Li pa gen endepandans li ankò. E vwala ke moun sa a, li te konn antre sòti, li te konn pale de mò. Ou konprann? Mo pou l siviv. Mo pou l siviv. Lè l vin fè 2 semèn, 3 semèn vakans, men kounye a l vini. Kounye a menm pou l aprann lang sa. E genyen moun ki poko gen laj de retrèt. Pou l vin chita isit la. Pou l vin chita isit, lè fini pou wè moun sa li pral chèche djòb. Li pral aprann pran transpòtasyon. Men ke l pa menm abitye. Kounye a tout tranzisyon sa, li vin, li genyen yon enpak kòporèl li fè sou. E sikolojik. Paske lè w soti nan perèz, ou antre nan anksyete, ou antre nan, ou kòmanse doute tèt ou, ou gen dwa mete w sou tansyon, menm moun k ap ede w la tou, ou nève ansanm avèk li. Se pa paske w engra ke nou renmen di moun, wè, lè moun nan vini, li chita isi epi l gon seri de bagay l ap, atitid l ap ba ou, ou di l engra. E pa engra moun nan engra. Men nou p ap fokis sou sa. Se tranzisyon an, tranzisyon an gen yon bagay li fè, li fè sou moun nan. Kounye a, kòporèlman, tèt fè mal. Vant fè mal. Kè w ap bat fò, w ap sekwe, men w ap che, ou konprann li gen dwa ap swe, gen moun se pye l ki kòmanse swe, kò l kòmanse swe, kounye a li gen yon enpak li fè sou ou fizikman. Fizikman e mantalman. E ban m di w, chak moun pa reponn menm fason avèk tranzisyon. Tranzisyon. An nou di gen moun, se manje yo manje. Gen moun se apeti yo ki koupe. Gen moun ki al nan kabann chak swa ki pa ka dòmi e gen moun se dòmi yo dòmi. Yo fèmen. Ke w tou antre nan sa ki rele estrateji a. Estrateji a. Ki estrateji? Sa ki estrateji ye? Lè w antre nan bagay sa yo, Veline tou antre ladan l. Ki sa estrateji? Sa w fè pou sa? Ki sa w fè nan moman sa? Ebyen ou itilize yon sistèm kote ou menm ou kapab evalye tèt ou. Sa vle di ou evalye tèt ou anvan. Evalye tèt ou chak jou. Ok, rekonèt kote w ye. Ou pran 3 estrateji. Kote m sòti, kote m ye e kote m vle ale. Men kote m ye kounye an. Paske m gentan kite Ayiti, m gentan rantre isit. Pa gen chwa. Ok, kisa m ap fè nan moman sa? Ou gentan la deja. Wi. E li ok nan moman an pou w santi ke w konfi, ke w santi ke ou pa gen espwa, pa gen anyen pou fè. Ki vin fè lè w ap kòmanse doute de tèt ou. Ki fè kòmanse doute de tèt ou, ok. Epi pou di konsa, pou kreye plan, pou di konsa, ok, men sa m kapab fè. E pandan tout pwosès sa yo, pou w rekonèt ke ou bezwen moun pou pale, ki pral konekte w avèk resous. Sa vle di tout sa yo se estrateji. Estrateji ke yo ye. Gen bon estrateji, gen move estrateji. Men, lè w mete tou lè de ansanm, yo vin kreye estrateji. Ok. Ou konprann? Kisa ki yon bon, kòm nou t ap di nan vèsyon anglè a, mwen menm, depi w tande gen yon seri de tranzisyon oubyen gen yon seri de bagay ki twòp pou mwen, m jis fèmen kò w. Tout bagay, m bloke tout bagay, tout bagay bloke. E m gen de patnè sa la. Wi. Se yon pwoblèm yo ye pou mwen, genyen k ap rele m la, majò w konnen sa w ap fè a pa. Ya. Ke m konnen w se yon moun ki aktiv. Depi m fè 2 jou m pa tande w, m konnen gon bagay k ap pase, mwen rale w, m mete w deyò. Ok, an nou pale de li. Kisa k ap pase w? Ki kote m, kòman m kapab ede w? Ou bezwen yon sesyon? Wi, ou bezwen yon sesyon? Se pawòl sa m konn tande. Ou bezwen yon sesyon? Wi, kou grann sè m nan, li rele m, li di m konsa, a, m bezwen terapis la wi, m bezwen pale kounye an la. Men sa k ap pase m. Ou konprann sa m vle di w la? So, fòk ou rekonèt ke pale avèk yon moun pa vle di ke w gen yon maladi mantal. Men ki se, men ki se, e sa m pral di la, men ki se sa kiltirèlman, lò, ou konn sa k pase nan tèt mwen, pandan m pral di ki se sa kiltirèlman nou di, ok, si m di Bendji, ah, ou gen pwoblèm ou, oubyen Bendji ta rele m, ey Djema, M gen kèk jou m pa tande w. Menm jan ou toujou fè, m gen kèk jou m pa tande w, m pa konprann ou. Sa w bon ou sound low konsa, ou bagay. A m pa fou. Si w ta di m sijere m, a ou rele yon terapis, m pa fou. Ki vin aprann nou, ki vin toujou di, ok, lè w rele yon moun, ou chita w pale nan telefòn pou 30 minit, ou pale de tout pawòl ki k ap fè w mal, e moun nan pa gen fòmasyon, pa gen edikasyon ase, ou konprann nan le sans, li vin nan sans mò tounen zen. Wi. Wi. Li vin plis tounen zen. Wi. Paske si m rele Benji as a profession, etanke pwofesyonèl ki se terapis mwen, m di men kisa k ap pase, m konnen li pral ban m estrateji pou m pa ale kont Veline, pou m pa ale kont entèl, men estrateji kòm Veline sot di, premye bagay ou di Veline, evalye pwòp tèt ou. Evalye pwòp tèt ou. Se fokis la. Men lè w pran yon moun ki pa genyen edikasyon, fòmasyon nòmal, li pral di w konsa, bon, e ka nan kache wi li menm. E sa l fè w? Kounye a epi l monte w plis. Oh, èske pitit ou wè m vini, m pa gen kot okenn kote m ale, se kay Djema mwen ye, men sa Djema fè m pase la. E konsa moun isi ye. But bon m di w Epi plis bagay anksyete a nan mwen. But bon m di w ti pawòl nan sa w ap di an. E ke lè m di konsa evalye tèt ou, chèche yon moun pou pale an, fòk mwen di w tou, fòk ou chèche yon moun ki neutre. Ki se la pwofesyonèl, lè w wè yon pwofesyonèl ki pi bon versus w ap rele yon moun pou jis Men vin gon lòt pwoblèm. Vin gon lòt pwoblèm pou m jwenn yon moun ki neutre. Fòk moun sa a, m kapab jwenn yon fason pou m kapab peye moun sa a, men m fèk vini. Bon pwen. Pati finansye m nan, menm lè m ta vini, se nan Biden mwen ta vini, yo ban m yon seri de èd, èd sa a pa pèmèt ke mwen ale nan terapi, l gen dwa pa pèmèt mwen, li limite. Tout se tranzisyon. Imajine yon moun ki te gen opòtinite an Ayiti, ki te ka fè tout bagay sa yo epi vini kounye a. Konesan koutim nou, m pa ka di konsa m pral nan legliz yo mennen m nan kote m kapab jwenn yon moun pou nou pale. Paske la se yon kominote li ye e kominote sa li wide open. Pa gen sa yo rele privasite an vrèman. So kòman ou refè evalyasyon tèt ou pou jwenn sipò sa? Lè w pale de resous, sa vle di resous la se yon lòt estrateji pandan w ap tranzisyone. Wi. Ok? E lè w ale nan tout bagay sa yo, nou kòm nou pale tranzisyon se ou sot lakay paran w, ou antre nan yon maryaj. Oubyen ou te lwe yon chanm, ou antre nan yon apatman. Oubyen ou sot nan apatman, ou antre nan yon kay. Tout se tranzisyon. Fè pitit se tranzisyon. E pandan lè m ri talè a, lè l di fè pitit, fè. Paske fè pitit lan, pote timoun nan pou 9 mwa, e manman, pote timoun nan pou 9 mwa, and m ap fè yon lòt parantèz, menm papa a, gon seri de papa, pandan w ansent lan, l ap fè tranzisyon tou. Paske kounye a, men yon moun ki ansent pou li, paske mwen vin rekonèt e remake ke anpil gason gen tandans pou yo panike. E anpil ladan yo konn kouri. Kounye a la, tranzisyon sa ap pase, epi lè w fini pou w pase tout tranzisyon sa yo, kounye a pou w konnen anviwònman w, ki estrateji ki pi bon ke yon lòt. Kòm mwen sot di, mwen menm m toujou gen tandans, you know, fèmen pòt lan. And sa nou te pale talè a, se ke genyen bon kote de fèmen tèt li an, gen yon move kote de li menm. Se lè w fèmen epi w tou chita, ou fèmen an, right? E lè a nou di li pa bon. And, Si w pa konn sa k ap pase w la. E sa m pral mande w. Kounye a, kisa, kòman pou m fè? Kòman yon moun ta fè? Ann di yon moun ki menm jan ansanm avèk mwen, men ki pa pwofesyonèl ase, oubyen ki pa gen de moun ki pou rele l, Hey, Jema, m pa konprann ou non. Kòman pou moun sa fè lè l shut down konsa? Premyeman, sa w ap fè, fò w reyalize kisa k ap pase w. Si w pa konn sa k ap pase w, w ap ka fè anyen. Ou ka jis bay sa vag, epi w ale nan lòt bagay. Oubyen itilize sa yo fè lakay nou an, fè blag avèk li. Wi, fè blag, paske m itilize anpil blag. Gen se bagay pa sipoze blag, but nou itilize pou blag pou n te ka gon soulajman de sa k ap pase nou. Èske se sa nou rele inyorans lan? Wi. Nou inyore sitiyasyon an, nou mete yon bagay sou li, nou kouvri li. Nou fè kòmsi li pa fè w mal. Ou fè kòmsi bagay la pa fè w mal, ou jis souri ladan li. Mwen di, non, li pa inyorans, men se yon fason pou w kapab viv. Ok. Yeah, it, that, Sa vle di ou mete l sou kote, ou mete l sou kote ke ou pa deal ansanm avèk li. Inyoran se lè w pa konnen ditou, ou konprann sa m vle di w lan. Ok, ok. Sa k ap pase an, ke tout bagay se yon blag. Ok. Ou konnen li di, ou konnen ou genyen fason pou ajiste ou, men ou pa wè fason. So ou fèmen zye w sou li. Fèmen zye w. Ok. Alright. Ou fèmen zye w sou li. Se pa tout moun ki konsa. Non. So yo gen moun menm yo pran, yo fè, yo pa vle panse a sa. Wi. Ditou, ditou. Se Yeah, sa vle di ou fèmen zye sou li, ou mete l sou kote, yeah, ou mete l sou kote. Ou fèmen je w, ou se kòmsi anyen pa t pase, pa gen anyen ki te pase. Wi. Se de sa m ap pale an. Ok. Se de sa. Yeah. Sa vle di ke menm pwoblèm sa tou, èske l ale vre oubyen èske l manifeste tèt li, èske l manifeste tèt li yon lòt fason? Yon lòt fason. Se sa nou vle moun yo konprann. Men pou moun ka Si w di konsa ke ou sòti, epi yon moun fè yon bagay, ou fache, ou fache, fache, ou mete l atè, ou di, M bay blag avè l, vire. M bay vag, ou vire do w ale. Epi yon lòt moun rantre sou ou, li di w yon bagay. Petèt li di w yon bagay, petèt jan jès li te ye an, sa vin fè w fache epi w kòmanse rele sou moun nan. Se paske moun ou vrèman fache ansanm avèk li, pa gen anyen a revwa. Sa vle di w pwojekte. Yeah, oubyen yon plim gen dwa tonbe atè a, ou rele anmwe. E pa se avèk plim nan w fache vre. Se sa k te pase a. Ke w pa janm deal ansanm avèk li vrèman e ke w pa janm fè fas ansanm avèk li. Genyen yon, genyen sa nou rele anksyete, right? Lè, kan nou t ap pale talè a, lè w ap fè, lè w ap antre nan yon tranzisyon, kèlkeswa tranzisyon, job, kan nou t ap di, w al nan yon entèvyou, tranzisyon, ou pa konn si w ap jwenn djòb la, tranzisyon. E nou t ap pale talè a de al pran tès e pou w kondwi, tranzisyon, e ou te bay egzanp, m konnen ou pral pale de sa sou sa. Lè w antre nan tranzisyon sa a, kounye a li vin mete w sou panik, right? Kounye a lè l vin mete w sou panik e ke ou itilize jan de estrateji sa yo. Kounye a lè nou vin antre nan jan de bagay sa yo, kòman pou w vrèman antre pou sèl ou ansanm nan? Bon, menm sa m sot di talè a, fò w konnen sa k ap pase a pou w konnen jan pou w regle sa. Men si w pran, si w pran pretès ke ou pa konprann oubyen ou vle fè jwèt ansanm avèk li, pa gen anyen w ka fè wi, vrèman ki ka ede w. On bon egzanp ke mwen te bay nan pati anglè a, se manman mwen te gen tès li an pou l t al pran pou l te ka gen lisans li. Li ta pral pran tès lan nan vandredi, nan jedi, l fè tout jounen an ap mache e tankou yon moun ki malad, ki malad, ki sot lopital, ki pa gen anyen sou li, ki pa gen fòm sou li, tèlman. Ki se yon egzanp ke lè enkyetid la frape l fizikman. Ya, men li pa konnen sa k ap pase a, li pa konnen, li santi sa k ap pase a, but li pa di. Li pa ka idantifye l. Li pa ka idantifye sa k ap pase a. Mwen wè sa, l ap mennen m, paske mwen, menm bagay lan pase m, lè m pral pran yon gwo tès. Mwen gen menm sentòm yo, mwen gen menm bagay yo aji sou mwen, m pa ka manje, m pa ka, Kè w ap bat fò, kè m ap bat fò, m ap tranble, tout bagay sa ap pase mwen. Epi yon lòt bagay tou, mwen fèmen. Mwen fèmen, m pa vle pale avèk okenn moun, oubyen m fache. Moun k ap di m pa fèmen. Oubyen m fache. Mwen pale de yon sijè, sa se yon sijè sansib li te ye. Epi jan m ap pale a, m ap pale vit pou l te ka konprann sa m ap di a, paske chak lè m di m ap pede repete tèt mwen, so m pale vit lè m ap, pou m te ka fè moun nan konprann mwen. Repons li, O, ou fache, m pa pral pran tès lan ankò. Sa vle di, ou menm ou fache, li pa pral pran tès lan. Wi. Se pa li ki fache, men se ou k fache a, paske w fache, li menm pwòp tèt pa l la, ki se pwojeksyon, pa vre? E sa pa gen anyen pou l wè avèk tès la. Pwojeksyon. Sa nou rele pwojeksyon e self-sabotaj. Nou pa t menm pale, t ap pale de tès menm, pa de menm sa nou t ap pale. So m di, o, e mwen k pral pran tès lan, e menm si m te fache, sa se repons mwen. E mwen k pral pran tès lan, li di, non, jan m wè w ap pale la, ou eksite, m pa pral pran tès sa. M di, o, sa se chwa w. Si w pa vle al pran l, ou pa bezwen al pran l, but si w vle, machin nan deyò, w ap kondwi tèt ou pou w ale. So, nou pral ansanm pou al pran tès lan. M kòmanse pale ansanm avèk li, li fèmen. Li pa reponn mwen, li pa ban m repons, li pa vle pale ansanm avè m. Li, kòman w di mo an, meprize mwen. Li meprize mwen. Mwen konnen sa k ap pase. Li fèmen, li fèmen, tout bagay fèmen. M di, o manman, e meprize w ap meprize m la, li pa okipe m. Ok, pa gen pwoblèm. So, m rive, l ap kondwi machin nan, epi mwen di, ok, ou pa priye anvan w ale? Oh! Li rele sou mwen, di, "Pou m priye, pou m priye, pou m priye." Se pa menm jwe m t ap jwe ansanm avè li, paske m konnen, ou konnen fò l priye, ou konnen l toujou priye. Non, paske e pa menm pou sa menm, paske jan m wè li ye an, m wè l pa byen. Li pa tèt li, li pa natirèl li. M konnen priye ba l soulajman. Se poutèt sa mwen. Sa vle di coping skills. Yes. Strateji, strateji, ok. Mwen menm, jan l sèvi avèk nan Bondye, jan relijyon li, nou pa gen menm relijyon, so l genlè panse se nan betiz m ap pase li. Epi se pa nan betiz m t ap pase li, m ap just konsa. Paske w konnen se estrateji pa l pou l kalme li, ou konnen se priye l ap kalme. Yeah, oh! Li koupe tèt mwen, m di, oh, ok. E se nou manke pa jwe non, wi la. Yeah, m sipe bouch mwen. Sa vle di li menm li te nan yon tranzisyon, li pè, e li pa di kisa k ap pase li, Paske li pa kapab di li. Men se sa pou nou di, èske pafwa nou rekonèt Yes, ka rekonèt. Èske nou rekonèt siy sa yo nan nou menm lè n ap fè E mete mo sou yo. tranzisyon? Èske nou mete mo sou yo? Non. Èske nou aprann fè evalyasyon nan moman sa? Se sa k ap pase, se sa ki pase a. So mwen menm lè m di pou l, ou pa priye anvan nou deplase, lè l koupe tèt mwen konsa, mwen di konsa, ok, Ok, m fèmen bouch mwen, m pa di yon pawòl ankò. M di, men ann ale. Li koupe tèt mwen, m pa eksite ansanm avè li, m pa So, nan moman an, ou konprann sa k ap pase paske ou se yon professional. Ou nan field lan. Kisa ou menm ou fè? Yon moun ki pa t. Ou retire tèt pa ou. T ap koupe tèt li tou. Wi. Ou te ka di konsa, oh, an nou fè diskisyon. Ou pa fè diskisyon, ou jis retire tèt pa ou, epi ou aksepte kote li ye a. Paske ou konprann li. Paske ou konprann li. Epi ou ba l valè. Ou ba l valè, ou konprann, e ke ou bezwen tan sa a pou ou. Men sa m ap fè. Ou konprann? M fèmen bouch mwen. Ou fèmen bouch ou. Ki se estrateji pa ou. Ki se estrateji pa ou. M fèmen bouch mwen, m di ann ale. So la, lè l rive nan tès lan, de seri de bagay li fè, l pa t sipoze fè paske tèlman li pè. Li sou tansyon, li sou tansyon, li sou perèz, li anxious. Epi li pase tès lan. So, lè l fin pase tès lan, li rive lakay, nan machin nan, m di, oh, ou vle kondi pou nou ale? Li di, ah non, kè m twò kontan, m ap Sa ankò, sa ankò se yon tranzisyon kounye a la. Wi, tranzisyon, paske kounye a li gen respons, li gen kondui tèt li. Li pa ka di Bendjy m bezwen bagay nan makèt lan. Bendjy m bezwen achte bagay sa nan store a. E sibkonsyamman depi anvan lè l t ap self-sabotaj la, tout ladann tou. Tout ladann tou. Pa te pa ka Yeah. Responsabilite an tou avèk li. Lè l fin pase tès lan, lè l fin pase tès lan, kè l kontan, l rele tout moun, e pou l di mèsi paske w t ap priye pou mwen, tout bagay, fè li vrèman kontan. Epi lè l rive lakay la, rele plis moun tande m tande l ap pale, m di mezanmi o, Satan manke fè m pa al pran tès sa. Maten an manke pa ale wi, Satan manke fè m pa al pran li. Epi li di, ou konnen, m manke, manke, manke pale. Epi li di konsa tou, epi depi yè m al dòmi, m dòmi, m pa ka dòmi, kò m ap tranble, kè m ap bat sou bit, tout sa yo k ap pase, men m dòmi, m pa ka dòmi, m fè nwit lan blanch tèlman kò m ap tranble, m pa santi pote m mal. Li pase tès lan, tout bagay. Tout bagay ale. Men ou konnen Bendjy, pa bliye sa w t ap di an. Nan kilti pa nou, gon seri de estrateji nou pa itilize yo ankò, nou di konsa o a laj nou, nou pa sipoze fè sa. Nan manman w panse ok, gade laj Bendjy ye kounye an, kounye an se Bendjy k pral mennen m pou m al fè, paske se yon gwo bagay li ye. Yeah, yeah, fò nou ba l kredi pou sa tou. Fòk nou ba l kredi pou sa. Ou konprann? Se yon bagay ke nou pa konn fè lakay nou tou. Nan laj sa, pou al aprann kondwi, pou al aprann kondwi, long. Konnen, bat bravo. E pa manti, sa w di an, sa w di an, se pa manti. Gwo efò sa nan laj sa yo, e pa manti, e pa manti, e pa manti. So tout sa nan tèt li. E l pa konnen sa. Li pa konnen sa. Mwen panse youn nan bagay ki pi di se sa w di an la. Youn, lè w nan sitiyasyon ou pa konnen sa. Ou sa vle di ou pa konn kòman pou w retire tèt ou. Gade sa w di, paske sa w di yon bagay ki klè. Ou pa gen menm relijyon, nou pa kwè menm jan. Men, pou ou menm, ou itil, ou al jwenn li kote w konnen ke estrateji ki pral fè l santi l mye a. E tandi ke kote l kanpe a li menm li wè se nan betiz w ap pase. E tandi ke Jan, etan ke pwofesyonèl. Subculture. Etan ke ti kilti anba gwo kilti, right? Etan ke pwofesyonèl, fason nou fonksyone, Veline vin kote m oubyen m al kote Veline pou terapi, ke l te believe lan vodou, ke l te believe lan bouda, ke l te believe lan sesi, se pa bagay la sa, paske si l konnen ke m believe ladan li, se la pou l ale, pou l rale, paske se on estrateji li ye pou mwen. Kèlkeswa sa w ap sèvi a, se li menm ou kwè ke mwen aprann respekte li. Wi, nan reyalite ke moun nan ye an, se la ou rankontre moun nan. Nou rankontre moun nan. So, si m di m konsa ke se Satan ki fè l pa ta pran tès lan, si l te deside pou l pa pran tès lan, Satan fè l pa pran, li pa yon pwoblèm. Ok, so w ap koute sa, ou pa gen fòs sou. Yeah, a vle di ou oblije kanpe kont sa li a. Yeah, e desizyon. Oubyen se yon moun k ap fè w li. Se yon moun k ap fè w li. Ok, si moun ap fè w, kòman sa fè sa fè w santi w? Kote w santi sa l fè w santi w? Wi, e ou sonje nan kòmansman nou di lè w nan tranzisyon sa fòk ou aprann fè evalyasyon tèt pa ou. So nan moman sa, ok, se sa ki fè w pa fè sa, kòman ou pral evalye tèt ou, paske desizyon, vizyon ou te pran an, e pa vre, pou te kab rive la. Kounye a, kòman ou pral evalye tèt ou pwochèn fwa w schedule pou al pran tès lan, pou pa kite menm bagay la rive w ankò? Ak ki estrateji ke w ap itilize pou w avanse kote w ye an? Ou kapab vini soti Ayiti, ou vin etabli w isi, paske kote w te ye a, li pa bon pou ou, pou mantalman, fizikman. Kote w ye kounye a, w ap fè evalyasyon tèt ou, ou bezwen move. Ou pa yon moun ki abitye mande moun paske w soti lakay ou tou granmoun. Men kounye a, si se mande pou w mande pou yo konekte w avèk resous, kòman w ap itilize sa? Pou mande, sa se yon lòt topic nou pral pale. Nan sezon 2, nan dezyèm sezon. Sa se yon lòt. Kounye a, se sa nou pote pou ou. Nou pote Enpak tranzisyon. Yeah, nou pa, this is, sa se topic sa nou pote pou nou. Pou enpak tranzisyon. M ap fèmen, epi m ap antre nan anglè. Moun ki t ap vin di m pa w la yo talè a, kounye a, wè. Ah, try to continue there? Yeah. Nou byen kontan ke nou te ka rekòde sa pou nou te ka pote li ba ou. E dènye episode n ap fè a, n ap jis pote mesaj ke moun ban nou. Ke nou te pwomèt depi kòmansman. Wi, pou te ka fèmen premye sezon Poze w anvan w rive. Pou kounya, mwen se Lubenji. Jema. Eveline. An atandan ke nou pa konnen lè yon moun ap gen pwoblèm oubyen l ap pase tranzisyon, chanjman? Chanjman. Nan chanjman, an nou poze w. E ki estrateji ou kapab itilize? Ok. An nou poze w. Anvan w rive.